Ou pa wè ou pa janm tande m? Ebyen e pa fòt mwen non baz. Avèk ti bout telefòn sa a, m ap fè lajan yon lòt kote. M pral moutre w. Avan m kòmanse pale, se moutre pou m moutre w. Nou konnen se konsa m sèvi. M plis moutre ke m pale. Ann ale. Vin ak kamera. Ou wè sa ki la? Sa se Shopify. M ap moute sou li. Ou wè sa ki la? Se pa Photoshop non. Ou wè m refresh li ankò. Ou wè, nan sèlman 54 pwodui. Ou konn sa k pi enpòtan an? 54 pwodui sa yo m ap fè kòb sa yo ladan. E pa menm pwodui m gen lakay mwen, e pa menm pwodui pa m yo ye. Bon, m pa bezwen bay tout detay. Mwen m s on nèg, nou konn sa deja, depi m konn yon bagay, depi m ap fonksyone nan yon bagay, m toujou anvi pou m pataje l ansanm avè nou. Se poutèt sa m fè videyo sa, jis pou m ka di nou ke ou menm ki ta renmen gen pwòp website ou, ou ta renmen gen pwòp store ou, ou mèt kontakte nou. Kontakte nou epi n ap ba ou sèvis byen rapid. Ou ta renmen gen store online pou fè kòb ou, nou la, nou la pou sa. Nou konn chemen an deja, nou fè anpil eksperyans ansanm avè l e jiska mentnan, se ansanm avè l n ap frape. Ou mèt kontakte nou epi n ap jere w. So, nou gen 2 kategori. Premye kategori an, si se aprann ou anvi aprann kòman pou fè store, n ap ka jere sa pou ou. Si se sèlman ou bezwen nou ede w kreye pwòp store pa w, n ap ka jere sa pou ou tou. On sèl bagay pou fè, kontakte nou nan nimewo sa w ap gade la a, epi n ap ba ou sèvis. Avan m ale, m ap di nou Social Media Globe toujou la. Nou toujou la pou nou bay sèvis, nenpòt sèvis konsènan de rezo sosyo yo, ke l te Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, nenpòt platfòm nan. Okontrè, aktyèlman la, ou menm ki bezwen YouTube ki tou monetize, nou genyen disponib. TikTok ki tou monetize, nou genyen disponib. Si toutfwa ou pa bezwen yo tou monetize, ou deja gen platfòm yo, ou anvi ranpli kondisyon yo mande yo, tankou YouTube ki mande fòk ou gen 1000 abòne ansanm avèk 4000 è de vizyonaj. Ou bezwen ranpli kondisyon sa yo, nou la pou nou ede w. De menm tou Facebook ki mande 5000 followers ansanm avèk 60 000 minit views pou kapab aplike pou monetizasyon, bagay sa yo nou ka ba ou yo byen rapid. Nenpòt sa w bezwen konsènan de rezo sosyo, nenpòt pwoblèm ke ou genyen, ou mèt kontakte Social Media Globe nan nimewo sa, epi n ap ba ou sèvis. Nou konnen Social Media Globe se bawon rezo a, epi nou la pou n ede chak grenn moun ki gen pwoblèm sou entènèt lan. E se toujou yon plezi pou nou, pou nou ap pataje tout enfòmasyon nesesè ansanm avè w. Sa fè nou plezi anpil. E m ap tann nou tout ki bezwen kreye pwòp store nou. Nou la, nou disponib pou nenpòt bagay la. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.